Gade bitch. Gade bitch. Ou pran pòz w ap fè tenten, fè seli, seli, sela. Bon sa avan l te vin lakay la. E gad misye ka, bitch sa w konnen an? Sa Cassandra ye. Cassandra, paske w wè non an make sou sa la. Gade baz, epi w konnen non an, ou pa te ka di. Ou te wè m avè l, ou te wè m avè l. Misye te wè m avè l. Ou te wè l avè l? Wi, ou te wè l. Te wè l la? Wi. Yo, ou menm a misye baz, e menm moun nou ye. Sa la mesye, yèswa menm, se 4 fanm m met ansanm brother. Yo, non, non, de a menm, se tiye m tiye yo brother. Kòman sa? 4 fanm ou fè? 4 fanm brother, m fout yo gigi, jiska bon gen youn menm, li menm mouri l mouri. Ou touye l? Mouri frèt brother, m touye l brother. Bèt sa, ou wè bèt sa yo m ap moutre w la la? Avan mwen m fon krèy 40 fanm baz, sèl mwen. Baz m mete yo sou liy. Sou liy wi. 40 fanm ou pran yon sèl kou, ou mete yo sou liy ou pran? Youn pa youn m pase yo, youn pa youn. Kòman m t ap mouri an? Ou konnen baz, 40 fanm, ale di youn pa youn. Kilè sa te fè mò ou fini konsa nan eta sa? Non, pou verite, bon, sa pa anyen paske dèfwa yon moun di yon bagay ou pa ka kont li, paske si gon bagay si m ta eksplike nou, men nou te gen dwa petèt di m manti tou. Non misye li menm e nan rèv li te wè fanm pa l yo li te pran, mwen menm e reyalite m. Non, non, non. E konsa mwen menm si m ap eksplike yon nèg, nèg la gen dwa di m e manti. Avantyè m ale pou m achte yon kay. Ou konprann sa m vle di w? Lè m rive, yo pa vle vann mwen kay la. Sa w oblije de fè? Sa m oblije fè, apre m pale a moun yo, m pale avè yo, yo eseye konprann mwen, but m oblije pran kay la, m pote l sou do m, m vin mete l lakay, m vin mete l kote m mete l la. Yo gad misye. Baz, yo, mwen menm baz, m tande moun ap achte tè pou yo fè kay, sesi sela. M ale baz, m pran bouwèt, m mete 3 ma, yon bouwèt tè baz, m mache vann tout moun tè pou yo fè kay. Sa vle di m nik vann yo tè la. Mèsi, mèsi, mèsi. Gad mi, li genlè panse m manti. Mèsi baz, mèsi. Monchè, mwen m deplase kote w la papa. Mèsi. Se nèg sa yo genlè panse kòmsi e manti m ap ba yo men nèg yo pran m pou yon mantè wi men. Brown! Oh gad Brown, m ba lo. Gad Brown mesye, dat m ba wè w. Ti jèn, gad yon ti jèn. Yo, bagay malè. Ki bò w te ye menm? Mwen m panse w vwayaje ba ou pa menm di nou menm. M gen pou m jwenn viza m nan vre, m poko. Yo, sa w konnen? Ban m fè yon ti bagay avè w. Sa vle di, m di nèg yo konsa, de nèg ki te chita avè m nan, ou konn Bèslo, wi? Avèk yon lòt ti jwè m ki vin avè l la, bagay sa yo. Kounye a m di misye kòmsi, mwen menm, m mete tè, m vann moun kawo tè, kòmsi m pote tè a nan bouwèt al vann moun yo, pou yo fè kay sou li, kòmsi misye pa kwè m menm. Misye pa kwè w menm. Misye pa kwè m non menm, kòmsi misye di non l ale. Gon epòk m te konn fè sa, m te konn vann jaden. Ou te konn vann jaden? Ou pa t konn sa non. Sa e bagay malè. Ou pa t konn sa non. E kòman? Granpapa m te gen yon jaden. E dèfwa m konn separe l. E m leve pati sa, m al vann yon lòt moun. Wi, avèk ou. Pa t konn sa. Bagay malè. Ou pa t konn sa. Nèg sa yo pa t konn bagay sa yo. Nèg sa yo bagay. Sa vle di mwen menm se nèg k ap vann kòmsi tè, pote kawo tè nan bouwèt bay moun pou yo fè kay sou li. Ou di nèg yo sa, nèg yo panse m manti. Yo, ou byen di menm. Ou sot fè yon sezisman la. Ou byen di menm wi. Wi gen ti patnè zo a po a wi. Misye pap manje. Li pap manje. Misye mouri. Jan m di w la menm. M tèlman sezi baz. Yo, yon piti m t ap pale avè l avan yè swa wi men. Misye dead. Oh shit. Ye ye ye. Sa k genyen, sa k genyen? Jodi a baz la manke nèg wi mesye, sa k pase? Se pa non, yon koze. Yo! Men Wilguens ou te di m ki mouri an, e pa zonbi k la? Yon vizyon wi te gen. Yon vizyon men, yon vizyon m te gen. An mouri? Pa gen istwa.